Jodi a la, m vin pou m al pote yon plent pou nèg sa yo. Nèg yo sitèlman ap fè mal. Yon ti kèk te konn vann 500 mil peso. Nèg yo fòk kenbe l a 2 milyon, 1 milyon 900. Kounye a Jezi m vin kote w la se pa pou lòt bagay. M vin kote w la m gon kabrit ki kòm m konnen ou pa manje ni may moulen, ni diri, ni sòs pwa, ni yanm tèt a nèg, ni pitimi, men m konn sa adorasyon manje. Men m gon kabrit, kabrit la plen li fè gen 3 pitit. Fòk fon bouyon ba yo pou bwè, pou fè nèg sa yo desann ti kè a. Nèg yo fout mechan, kounya la, ti kè sa yo pran yo moute a la, fon nonm ap soufri pou pitit ou, ou pa ka antre. Lè fini Jezi m gon lòt plent ankò m vin pote w pou towo Ayiti yo. Pou m konn se pa Ayiti sèlman ki, se Pòtoprens se pa li, se pa li k Ayiti a. Ki pran tout biwo leta yo, yo fwenk li kote k gen pil vòlò yo, pil chat mimi miyaw yo. Bagay sa bay anpil pwoblèm. Poukisa ke Okap, vil Okap pa ka gen yon biwo, yon dcpj? Okay ta dwe gon dcpj, ni Jakmèl, ni Gonayiv ta dwe gen yon dcpj. Lè yon nonm bezwen fè yon tramite pou al fè l ladan l. Epi tou, tout kote w pase ou ta dwe jwenn yon kote w fè yon papye. Nonm yo fout tout biwo yo kote gen pil vòlò yo, kote gen pil chat yo. Kounya la pou yon nonm menm, chak lè w bezwen fè yon papye pou al Pòtoprens pou w ale. Pòtoprens sa menm menm genlè se fout li k Ayiti a tonnè a. Pòtoprens ka genlè fout li k Ayiti a. Si e pat fout li k t Ayiti a, nonm yo ta fout ranje peyi a. Yo fout pran moun tankou moun ki egare isit nan peyi etranje. Tout pwovens ou pase, ou jwenn yon biwo ladan l. Kounya la, w al nan nenpòt pwovens nan lòt peyi yo, ou jwenn kote w fè papye w. Lè fini, yo sitèlman vòlò. Menm yon paspò yo ba ou, yo ba w chak paspò yon nimewo pou yo ka vòlò. O Jezi! Kabrit sa m di w ki fè 3 pitit la. M konnen, pandan n ap pale la, m gen lontan pa bon bouyon kabrit wi. M ap bay Jezi. Jezi, tanpri, fè nèg sa yo rete non Seyè. M konnen w konn fè mirak. Ou menm ki konn kraze konplo. Ou te fann lamè wouj, ou te bay pèp Izrayèl pase. Seyè, fè nèg sa yo met yon biwo nan chak kote. Okap, Jakmèl, Gonayiv, Tigwav, tout kote sa yo. Pou yo bezwen fè yon papye, ou pa ta fout pot kò a bay vòlè chat mimi sa yo nan Pòtoprens. Seyè, se sèl sa m te vin di w wi. Tanpri, fè sa pou mwen. Pa gen danje Jezi, m konnen w ap fè l. M konnen w ap fè l. E bon bagay ou ye. Ou tande priyè gran nèg yo? Non. Ou pa tande priyè gran nèg, gran nèg yo gen lajan yo pa priye Bondye. Ou tande priyè malere yo plis. Malgre kè nou pa bon, men w fè nou gras. Mèsi anpil Jezi. Mèsi anpil. Pa gen danje. Enben m ale. Pa gen pwoblèm.